Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, mwen vin pote yon ti presizasyon pou nou, pou nou kapab konn kòman pou nou itilize tèt nou. Ke jodi a m vin prezante nou sa yo rele bèt ki ba la maladi kowonaviris lan, se fòm bèt sa, fè pridan moun yo k ap viv an Chin yo, paske Chin yo itilize bèt sa, yo manje l, se sa ki fè ke yo trape maladi an, ki fè ke jodi a mwen menm mwen vin prezante nou bèt sa, mwen vin lage l pou nou wè l byen, ou konprann, pou nou pa achte tout jan de vyann pou nou fonksyone ansanm avè l, paske bèt sa li vrèman frajil, se ladan l yo jwenn tout maladi ou tande k ap fè ravaj nan lemond lan. Fèt atansyon, paske bèt la, li, e Chin yo itilize bèt la pou yo manje l, sa ki fè ke yo malad. Moun k ap viv an Chin, fè pridan, fèt atansyon, paske bèt sa e pa yon bon bèt li ye. Si w wè yon bèt kapab detwi, depi se vi kantite moun sa yo nan mond lan, wè li vrèman frajil. Abòne chanèl la silvouplè.